Poukisa 95 pousan moun k ap poste videyo sou TikTok toujou bloke ant 200 a 300 views? Kisa ki koz egzakteman? Mwen konnen w ap konfwonte menm sitiyasyon sa. Men èske w janm mande kisa ki koz? De ki prevyen? De ki mannigans? Poukisa se konsa kont ou an ye? Malerezman, moun ki pa viral yo pi plis ke moun ki viral yo. Epoutan, TikTok jodi a gen gwo lajan ki kapab ede w sòti nan sitiyasyon ekonomik difisil ke w twouve w la pandan menm m ap fè videyo sa. Sòti depi nan live stream, pase nan monetizasyon kontni, TikTok Shop, w ap menm jwenn anplis des atis k ap pwopoze w gwo lajan chak jou jis pou ede mizik yo viral. Sa vle di, y ap peye w pou fè lòt moun dekouvri mizik yo. An rezime, TikTok jodi a se yon veritab min lajan ke w bezwen pwofite. Oh my God! Waww! Wi m konnen, apre sa w fin tande la, ou gentan bezwen viral. Men, fon ti poze. E pa vre! Fon ti bliye zafè kont ou ki pa ka fè views sa. Sispann poze tèt ou kesyon sou bagay konsa. Poze tèt ou kesyon pito, poukisa ou deyò de tout opòtinite sa yo? Èske se lajan w pa bezwen? Ebyen kite m di w, se bon estrateji yo nou pa itilize. Se pa fòt nou. E se si yo la. Tout bagay byen fasil. Kite m oze pwomèt ou, nou pral chanje sa. Just fè m konfyans.